Hello guys! Pa bliye m se nèg Meksik la. Mezanmi m retounen fè vid jan de videyo sa yo ankò, se jis e m vle raple nou avèk chak grenn Ayisyen ki gen pou l al fèmen e sou fwontyè Pyè la Negra mezanmi pou n fè anpil pridans paske fwontyè sa se youn nan fwontyè ki vrèman li danje e vòlè pap tiye w, li pap vòlè afè w, pa gen vòlè la se vre. Men dlo a mezanmi, dlo a se yon dlo ki vrèman danje. Nou sonje ke dènyèman m te fè yon videyo kote m te moutre nou ke te kote te gen yon fanmi ayisyèn ki te manke mouri nan dlo sa. Se gras avèk nèg lame nan bò Texas yo ki te vin sove fanmi ayisyèn sa yo. Ebyen jodi a ankò e m pote videyo sa pou nou pou m kapab moutre nou kòman yon fanmi venezyelyèn Fra sa ki manke pèdi lavi yo, se gras avèk nèg Border Patrol yo, e nan bò Texas la, nou konnen depi m pale de Border Patrol, se Etazini, ebyen se yo menm ki lonje yon kòd nan dlo a, e plis yon lòt grenn nan nèg Border Patrol yo antre nan dlo a epi y al pote moun sa yo sekou nan dlo a sinon yo te kapab mouri. Jan n ap gade nan videyo a la moun yo gentan fin wè lanmò devan yo, si n ap gade nou wè lè yo soti yo kriye anpil. Sa vle di ke se pou m raple nou ke dlo sa mezanmi li danje anpil, paske m konnen ke pa tout moun k ap rete Meksik, e m konnen kanmenm ap gen kèk grenn ki pral vle pou al fèmen. Men moun ki pral fèmen yo si se nan bò e fwontyè Piedra Negra avèk Texas la w ap pase, fè anpil pridan paske menm si lè w wè dlo a li plat men nan mitan l li fon epi kouran an pi fò lè l nan mitan an paske lè ke w nan mitan an ou p ap wè tounen paske w ap gentan fè twòp wout pou w retounen w ap gentan wè ke dlo a pral ansanm avèk ou, ou oblije kontinye e si w pa konn dlo se yon moun k ap pote w sekou paske la se yon kote ke dlo a li vrèman fon anpil anpil. M te fè videyo sa jis pou m te kab raple avèk chak grenn Ayisyen ki gen pou l al fèmen nan bò Pyè Lanegla a pou l fè anpil pridans. Pa bliye m se nèg Meksik lan ki toujou la pou sèvi w nan Meksik. Abòne avèk chanèl oubyen paj sa kote w ap gade videyo a pou w pa pèdi okenn lòt videyo n ap gen pou n lage sou chanèl sa oubyen sou paj sa. Bye tout moun a la pwochèn.